Jodi a mwen anvi antre nan yon sijè ke m pa konn antre fasil, se pa yon sijè m konn pale de li, men jodi a mwen anvi pale. M pa pral pale de la relijyon, men sof ke m ap pale de legliz an Ayiti, sitou an Ayiti. M reyalize ke yonn nan rezon k fè Ayiti ap 4 fwa pi pòv, se paske gen plis legliz ke lekòl, gen plis legliz ke tout bagay, gen plis legliz ke prizon, gen plis legliz ke tout bagay an Ayiti. Men Ayiti still rete nan mizè, Ayiti still rete nan kras, Ayiti still rete nan pwoblèm, still gen gè, still gen tout bagay. Fò nou poze tèt nou kesyon, se sèl Ayiti pastè kòmsi griyen tankou djondjon konsa. Sa vle di, pastè tèlman an Ayiti gen plis pastè ke moun. Ou gen dwa pa dakò, men se yon reyalite li ye. Se paske ou soti la a, nan yon sèl ri ou gen dwa jwenn nenpòt 10 legliz. Y ap di, y ap pale de menm Bondye, y ap pale de menm bagay. Men sof ke sa ki fè m mal, kote m vle vini nan istwa la, se pa paske gen anpil legliz, se pa la. Pwoblèm mwen genyen se kòmsi pastè a fè sèvis 7 sou 7. Li gen sèvis chak jou. Men finalman, moun sa yo k ap pot kòb yo, vòlè yo vòlè l oubyen kote yo jwenn kòb la? Oubyen se moun ki aletranje, se manman m ki nan legliz lan, li toujou ap anmède m, gon ofrann, gon ofrann sesi, ofrann Sen Pyè, ofrann Sen Jak, ofrann Sen sesi, pou m ap voye kòb ba li pou l ap bay nan ofrann. E dèfwa lè m voye ti kòb pou l manje, pou l pran swen l, pou l al kay doktè, li pran l pou l bay pastè yo. Men finalman nou menm, èske nou pa reyalize ke nou mechan yon bò tou nou menm pastè? Èske ou menm pèp la tou pa reyalize ke nou pwoblèm? Wi nou bezwen Bondye, pa gen anyen nan sa, pa gen anyen anòmal nan sa, wi nou bezwen priye, nou bezwen Bondye. Men afè jan n ap fè legliz 7 sou 7 sa, fò n kòmanse panse avè l diferan. Paske yon pèp ki pa edike byen, l ap toujou mache nan lojik nou. Se sa k fè nou pa renmen lè pèp la edike, nou pa renmen lè pèp la fòme, nou pa renmen lè pèp la enstwi. Paske bagay n ap fè la, li kòmanse ridikil, li kòmanse enèvan. Paske chak jou legliz, men kilè moun nan pral travay, kilè moun nan pral fè komès pou l ka jwenn kòb pou l pot ba ou? Li menm tou pou l te kè pitit li. E lepye dèfwa n ap mande moun nan pou l ba yon ofrann, yon bagay ke l pa posede. Men m panse sa se mechanste li ye. Fòk nou kòmanse panse sa. M konnen anpil nan nou p ap tolere videyo sa. Bon, m pa fè l pou nou renmen tou. M jis fè l paske se sa m santi. M fè l paske se sa m ap viv, se lareyalite ke l ye. Paske fòk nou kòmanse sispann avèk lojik sa. Nou tèlman, wi, dwe gen legliz. M pa gen pwoblèm ak sa. Men lè sèvis 7 sou 7 la, ban m yon ki rezon k fè l 7 sou 7. E 7 sou 7 la, 7 sou 7 pou moun pote ofrann. M panse nou kòmanse mechan. Se sa k fè anpil nèg, nèg la leve la, li di w l se tèl bagay. M p ap site non pou moun pa vin di m ap fè pèsonalite. Demen maten, ou tande l gentan gon gwo legliz, sesi, men dans la réalité des faits, se pou biznis li, se pou pòch li. Men e pa menm pou l aprann moun yo konprann ke sa k Bondye a, konprann ki sa k Bondye, kòman pou yo ta dwe renmen Bondye. Gen anpil ti granmoun ki nan legliz k ap bay gwo ofrann, mande yo ki sa k Bondye, yo pa menm konnen, paske yo pa menm pran tan pou yo fè edikasyon moun sa yo, yo pa menm pran tan pou yo fè kou biblik avè yo, pou yo aprann yo ki sa k Bondye. Nèg yo plis anvi nan yon lojik vini ranmase kòb, fè tout ofrann, fè tout sèvis, tout sèvis yo gen 2 ofrann dèfwa sou ranse ladan, jis pou ranmase kòb. M panse se mechanste li. Fò nou kòmanse panse bagay la diferaman, mesye. Paske nou p ap menm chita montre pèp la kisa l ta dwe fè, kòman l ta dwe viv, kòman l ta dwe fè komès, anyen. Nou plis renmen lè l ap pote ba nou. Dèfwa nou pa menm mande l, men lekòl pral ouvri la, konbyen timoun ou gen k al lekòl, kòman yo al lekòl, ki kote yo lekòl. Okontrè, w ap mande pou yo pot kòb la ba ou pou met pa w la nan gwo lekòl, pa yo a menm pou yo lage l nan lise. Nou mechan anpil. E ou menm pèp la tou, kale je w. Ou kòmanse vin trè enèvan avèk bagay.